Jan ke nou wè m nan, mwen nan lamè. Jodi a m pral montre nou kijan nou ka kenbe sirik. Men avan, nou pral bezwen kenbe vyann pou n ka kenbe sirik yo. Enben men kijan nou fè sa, nou pral kenbe zwit. Se nan labou ke yo ap viv. Sa e m foure men m nan dlo a, w ap chèche nan anba labou yo. Jan ke nou wè a, nou wè m gentan kenbe yon zwit. M pral kenbe de twa toujou, apre sa pou m kase yo, pou m mare vyann nan nan fisèl, apre sa m pral mete l nan lamè a pou m ka kenbe sirik avè l. Men zwit m sot kenbe yo. M pral kase yo pou m mare nan fisèl. Nou wè m pran zwit yo, m kase yo m mare nan fisèl. M met ti bagay blan sa sou li, sa e pou ke sa yo pa koule pou m ka wè kote m lage yo. Nèg yo pral kòmanse lage yo la. Lage sa toujou. Lage sa. Ann al pa lòt bò, avanse la. Jan ke nou wè m gentan pran youn toujou. Gen nan sa tou menn. Shit, gen lou wi menn. Leve, leve l tou piti, tou piti. Tou piti, tou piti, tou piti. Yo a gen. Piti pa vin la. Ou mèt leve l, mèt leve l. Nou pral gade pou nou wè si sa pa gen. Pa gen. Nou pral gade nan sa pou nou wè si sa pa gen. Sa pa gen. Al nan sa lòt bò a. Pa fè bri, pa fè bri, tou dousman. Sa pa gen. N ap fò kite yo. Nou wè m kenbe 3 sèlman, menm prese m pap ka rete, sa fè 3 sèlman m kenbe. Mèsi avèk nou ki te gade videyo a, si ke nou enjoy banm yon like e pataje videyo an tou e abòne si w poko abòne tou. Randevou kase ak yon lòt videyo, bye.